Bonsoir tout moun, kòm nou ka wè ankò jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan m kòmanse ti videyo a, m ap pwofite remèsye chak grenn moun ki abòne a chanèl la e chak grenn moun tou ki gen pou abòne avèk chanèl la. Videyo jodi a se plis konsène medam yo. Donk, si yon gason ap gade ti videyo sa, li pa vrèman pou ou e tou li pou ou paske ou gen mennaj, ou gen madanm, ou gen fiyanse, ou gen ti sè, ou gen manman, ou kapab pataje videyo sa avèk yo afin ke ya va konnen plis de pwòp tèt yo. Mwen vin pale nou jodi a de pati entim nou, pati jenital nou ki se vajen nou, bouboun nou, nenpòt jan ke nou rele l la. Mwen vin esplike nou kòman ke nou ka pwoteje tèt nou e kòman ke gen yon pakèt bagay nou fè neglijans ki koz ke nou atrape dè enfeksyon, dè anomali ki pou nwi pati entim nou. M ap kòmanse pa di nou medam, lè nou gen règ nou, mache, toujou mache avèk de twa sèvyèt ijyenik oubyen kotèks nan valiz nou pou lè n ap sòti, donk pou nou pa kite sèvyèt ki sou nou an fè plis ke 4 èdtan. Ou ka lekòl, nan travay, nan yon biznis kèlkonk, bat pou w jwenn yon kote pou ou ka chanje ou, pou w ka pa kite kotèks la fè plis tan sou. Amezi ke kotèks la ap fè plis tan sou ou, se amezi ke l ap pote dè enfeksyon, dè bakteri ki ka nwi w ankò. Lòt bagay ankò mwen vin di nou, se lè n ap fè twalèt nou. Medam yo gen yon mòd yo fouye tout men yo anndan pati jenital yo pou yo fè twalèt yo, y ap tchouk, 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 m pa konnen sa y ap fouye a, sa y ap chache a. Donk, se pla men w, se men w ki lave kò w, pa fouye l anndan w, paske bouboun nan genyen yon bagay ki li sotonetwa, li netwaye l pou kont li. Ou pa bezwen ap fouye men w ap mete de materyèl anndan w ki pou vrèman nwi sante w, ki pou nwi kò w. Vajen w netwaye pwòp tèt li pou kò l. Ou menm ou gen jis pou pran swen l, pou w lave li avèk dlo pwòp, si ke ou, epi pa itilize savon ke nou benyen. Gen moun m wè savon ke yo benyen yo pran li ap fwote pati entim yo avè l. Non, si ou bezwen itilize yon savon pou pati entim ou, achte yon savon ki neutre, ki pap deranje pH ou. Paske depi pH ou deranje, w ap wè w ap genyen dè enfeksyon. Epi fòk nou aprann konnen kò nou. Chak ou retire yon souvètman sou ou, mwen konseye w gade l. Gade souvètman an e w ap wè vrèman si w genyen yon pwoblèm, si w gen yon difikilte. Lòt pwen ankò mwen vle pran avè nou se lè nou gen règ nou, moun ki konn genyen gwo doulè, ki konn genyen pa ka manje, ap vomi etc. Mwen di w tanpri silvouplè pa itilize konprime pou kalme doulè la. Ou ka pran yon sèvyèt imid ou mete li anba vant ou, donk ki pou apeze doulè la tanpri w ap pran konprime. Konprime sa yo pral devlope yon lòt maladi anndan w. Si ke o depa lè w te konn gen règ ou, ou pa t konn genyen doulè, mwen plis konseye w al wè yon jinekològ. Te mèt yon fwa pa ane, eseye konsilte yon jinekològ paske l ap vrèman itil e l ap bon pou mwen menm. Se konsa mwen, ka prezanp, mwen te aprann ke mwen gen kis paske oparavan lè m te konn gen règ mwen, mwen pa t konn genyen doulè, mwen pa t konn genyen anyen, mwen jis gen règ mwen. M te vin remake ke pandan m gen règ mwen se gwo doulè, gwo doulè, mwen pa menm ka sipòte doulè la, doulè la konn tèlman rèd pou mwen, m konn vomi tout bagay, donk m vin al wè yon jinekològ epi yo fè m fè yon sonografi, mwen vin konnen mwen genyen kis. Depi w aprann konn kò w, chak anomali ke ou genyen w ap wè sa. Epi lòt pwen ankò mwen te vle di nou se souvètman nou. Bat pou nou genyen plis souvètman koton. Si w ap pran lari pa mete, eseye pa mete souvètman ki fèt an twil epi tanga epi lòt souvètman ankò. Bat pou plis mete souvètman koton akoz de pousyè la w ap mache, machin ap pase donk pousyè la ap leve ap rantre nan pati entim ou, bat pou w plis mete souvètman koton. Ni pou sèvyèt ijyenik tou, lè w ap achte sèvyèt ijyenik, achte sèvyèt ijyenik ki koton pou w ka plis pwoteje kò w e rete an sante. Lòt pwen ankò mwen vle pataje avè nou, lè nou fin gen règ nou pa chita la nan bwè anpisilin, bwè anpisilin. Mwen plis konseye nou bwè. te. Paske pou, sitou pou medam ki Ayiti yo, nou gen fèy la a la dispozisyon de nou menm. Donk, plede bwè anpisilin, se yon medsen mwen byen avèk ki di m sa. Li di m piga m pran anpisilin. Lè w al kay jinekològ yo p ap janm di w sa paske toutotan ou bwè anpisilin w ap bwè lòt konprime san ke yo pa preskri w, se toutotan tou w ap gen lòt maladi, se toutotan y ap fè lajan sou ou. Se yon medsen mwen byen avèk ki te pataje sa avè m, li di m plis mwen bwè te apre règ mwen paske li plis nan avantaj mwen, tan pou m ap plede chita achte anpisilin, amoksisilin, m ap achte lòt konprime pou mwen bwè. Epi ankò, lè ou santi ke ou gen yon enfeksyon, ale wè medsen, pa chita la, ti Jàn te pran yon konprime pandan enfeksyon l, li te bon pou li, Janit te pran yon konprime pandan enfeksyon l, li te bon pou li, non. Konsilte yon medsen epi l ap ba w vrèman ki konprime ki adapte avèk tip de enfeksyon nou genyen an. E lòt bagay ankò mwen vle pataje avè nou, dlo ke n ap sèvi pou n fè twalèt entim nou. Asire w ke dlo a pwòp, asire w ke dlo a vrèman li kapab sèvi w pou pati entim ou. Jan ke ou manje, ou abiye, ou pran swen kò w, se menm jan tou bouboun ou mande pou pran swen l, pran swen l, pran swen l. Mwen menm se pati mwen plis pran swen nan kò m. E wi, si w santi ke dlo a pa ase pwòp, pito ou bouyi l tan pou mete klowòks ladan l, bagay sa yo, bouyi l, kite yon ti tan. Si w te gen pou te benyen byen rapid, jis pran yon ti poz, al bouyi dlo a, kite li frèt pou l tyèd, pou w ka fè twalèt ou ansanm avè l. E lòt pwen ankò mwen vle pataje avè nou, m te di nou sa deja, lè n ap lave nou, piga nou plede nan fouye dwèt, fouye dwèt, fouye dwèt, se pa yon tou bannann, yon tou patat, se pa sekle w ap sekle, se pa yon jaden, kite vajen w netwaye kò l pou kont li, paske li kapab fè sa. E lòt pwen ankò mwen vle pataje avè nou pou medam k ap ki genyen zong ki long menm jan zong mwen pouse la epi pou medam ki renmen mete fo zong yo tout tan donk anvan w benyen anvan w fè twalèt ou lave men w lave men w lave tout anba zong ou yo asire w ke zong ou pwòp zong ou pwòp pou li ka vrèman fè travay ou vle li fè a. Zong pa pwòp se tout bagay sa yo ki rantre maladi enfeksyon nan pati jenital ou. Epi dlo twalèt yo tout dlo twalèt mwen moun itilize pou fè twalèt entim yo donk asire w ke silvouplè se jinekològ ou ki preskri w li pa koute yon zanmi yon fanmi ki itilize yon dlo. Asire w ke se jinekològ ou ki. Pou m fini, mwen vle di nou tou, sèvyèt nou siye kò nou, pa siye vajen nou avèk li. Fòk nou gen yon sèvyèt pou kò nou epi yon sèvyèt pou vajen nou. E se te ti videyo sa m te pote pou nou, m espere ke nou enjoy ti videyo a. Pa ezite kòmante, pataje videyo a. Mwen di nou deja a trè byento pou yon pwochèn videyo. Bye! Mwa!